Nan kò yon fi gen 2 tib enpòtan ke nou rele twonp de Falòp. Se yo menm ki pèmèt ovil yo, yo kapab pase pou yo kapab rankontre ak spèmatozoyid yo pou fekondasyon an kapab fèt. Lè twonp sa yo bouche, li vin difisil oubyen menm enposib pou fi sa a kapab rive ansent de fason natirèl. Kounye a kesyon an se kisa ki koz twonp yo yo bouche? An premye lye nou ka pale de enfeksyon. E nou gen lè IST, enfeksyon seksyèlman transmisib, tankou pa egzanp ou gen gonore, ou gen klamidya. Lè yon fi li enfekte pa mikwo-òganis sa yo, epi tretman li pa fèt a tan, yo konn monte pi wo atravè matris la, li konn rive atenn twonp de Falòp yo, kote li vin koze yon enflamasyon. Donk, enflamasyon sa ka koz twonp lan vin bouche. Yon fi ki sibi yon operasyon o nivo basen, sa konn koz twonp fi sa li vin bouche aprè. E kondisyon ki rele andometriyoz la, kote ke ou gen tisi ki ta dwe nan matris la, ou konn jwenn yo, yo grandi lòt kote nan kò a, yo devlope lòt kote nan kò a, e ikonpri anndan twonp de Falòp la, yo konn vin koz ke twonp yo, yo kole ansanm, epi gen obstriksyon. Nan ka gwosès ektopik, kote yon fi li ka pote yon timoun andeyò de matris la, gen ka menm kote timoun sa konn se o nivo twonp de Falòp la l ap devlope, kòm estrikti sa ki se twonp de Falòp la, li pa adapte pou devlopman yon anbriyon. Gen yon nivo devlopman an rive, l ap kòmanse bay fi a gwo doulè e y ap oblije entèwonp gwosès la. Trè souvan, twonp sa li tou anile. Finalman, pafwa se pwoblèm natirèl oubyen devlopman kò a ki lakòz tib yo pa byen fòme depi nan nesans lan. Sa ki enpòtan pou konprann, se ke anpil nan koz sa yo ka evite oubyen trete si yo dekouvri bonè. Se poutèt sa li enpòtan pou fè tès regilyèman epi konsilte yon doktè si nou gen doulè, enfeksyon oubyen difikilte pou ansent. Mèsi paske nou te branche videyo a jiska lafen. N ap kontre ankò pou yon lòt videyo sante.